Pandan anpil moun ap pase mizè, pandan anpil moun ap viv mal, nèg ki pi rich ap vin pi rich. Jan n konn tande yo di a, lajan al kay lajan. Nan videyo sa nou pral pale nou de 5 nèg ki gen plis kòb nan mond lan, selon jounal Forbes nan ane 2020. Kisa nèg sa yo fè pou yo gen tout kòb sa yo? Avan nou kòmanse n ap salye tout zanmi nou yo, se zanmi nou Dubois Channel san egoyis. An senkyèm pozisyon nou genyen Larry Ellison. Avèk 59 milya de dola, misye se yon ameriken li gen 75. Misye se mèt youn nan pi gwo konpayi teknoloji ki genyen nan mond lan. Non konpayi sa se Arc e se youn nan konpayi ki plis grandi nan mond lan. An katriyèm pozisyon nou gen Warren Buffett. Avèk 67,5 milya de dola, misye gen 89 an, se youn nan pi gwo envestisè ki genyen nan mond lan. Misye se aksyonè nan anpil gwo konpayi tankou Coca-Cola, Apple. Malgre Warren Buffett gen anpil kòb, se yon nèg ki trè senp. An twazyèm pozisyon nou gen Bernard Arnault. Avèk 76 milya de dola, Bernard Arnault se yon fransè li gen 71 an. Se mèt LMVH. LMVH se pi gwo gwoup konpayi de liks nan mond lan. Youn ladan yo se Louis Vuitton. Se nèg ki pa janm sispann fè kòb. An dezyèm pozisyon nou gen Bill Gates. Avèk 88 milya de dola, li gen 64 an, Bill Gates fè yon bann tan kòm nèg ki pi rich nan mond lan. Se misye ki kreye Microsoft. Aktyèlman misye pa fè pati de gwoup Microsoft, malgre sa misye toujou kontinye ap fè kòb nan lòt branch. An premyè pozisyon nou gen Jeff Bezos. Avèk 113 milya de dola, se misye ki mèt Amazon. Malgre misye divòse ak madanm ni, li bay madanm ni 36 milya de dola kòm aksyon li genyen nan Amazon. Men misye pa janm sispann fè kòb. E se youn nan nèg ki fè plis kòb nan moman kowonaviris la. E misye fè 3 zan depi se li menm ki nèg ki pi rich nan moman an. E yon nèg, malgre pandemi an misye toujou ap fè kòb. Nan moman la pa gen tankou Jeff Bezos. Se yon videyo nou t ap fè, yon videyo ki trè kout pou n te pale w de 5 nèg ki gen plis kòb nan mond lan. Si w renmen videyo a, pataje l avèk fanmi w, pataje l avèk zanmi w, e like paj San Egoyis sou Facebook, abòne avèk chanèl San Egoyis sou YouTube, e si w renmen travay n ap fè a, ankouraje nou, e n ap di nou mèsi pou tout moun, a tout moun, e mèsi a tout fan San Egoyis.